otèl non. E, oubyen, m ap mande misye yon kote lakay li a pou m ta pran grenn bagay la, sa w panse? Wi, m pa gen pwoblèm non. Men si misye ta vle pou w lage tou, m ap di konsa ke pou l met sou kòb la. Wi. W ap dakò? Wi, depi l met sou kòb la, m ap ba li l. Ah, enben ok, pa gen pwoblèm. E tann mwen la, ou mèt tann mwen la, m pral kote l kounya. Tande? Pa gen pwoblèm. Ya, ou mèt kanpe la, tann. MDF! Ah, monchè. Ay. Sa k gen menm, ou nan blòk la, hein? Ah, monchè, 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 monchè. Yon bagay m vin di w la wi. Ton nèg fè m pèdi yon bòl manje, ou pa fè m pèdi yon bòl manje. Yon ti kòb m vin dèyè prete nan men w la, paske m gen yon fanm nan k pral ban m yon flanbe. Li di m konsa ke li mande m yon bras. M mete l alèz, m di m pa gen kòb. Men m gon patnè m ki gon kòb pou mwen, m di se dwe w dwe m. Ah, ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm kòb, men donk, donk kote m sèlman solisyon an rezoud la. Ok, kounye a m di l konsa ke l ap ban m grenn flanbe a, men m sispèk ou ka flanbe tou. Kounye a m tou pwograme l pou ou, m planifye pou ou, li dakò wi. Pa gen pwoblèm. N ap fè krèy monchè. M mèt al dèyè l? Al dèyè l menm. Pa gen pwoblèm, m pral dèyè l. E ban m di w menm, e kòb la, m pa vle ba w kòb la devan manzè menm. Ban m di w wè kenbe bous mwen. Ah, ann al kèt. Ou pa gen moun nan, n ap fè krèy la la oubyen nan raje a? Monchè, lakay mwen bon, kay mwen m pa gen moun la menm. Ah, monchè, m pa vle pran nan raje a monchè. Nan raje a monchè. Raje a pi bon monchè. Moun sa yo pa mennen w lakay ou monchè. Talè l al vòlè bagay ou la menn. Ou tande l fè tout sou ou. Ay. E, bon, cheri, e misye m t ap di w la wi, so, ou konnen misye di konsa ke madanm ni la, madanm ni la, li p ap ka fè bagay la anndan, li p ap ka fè krèy la anndan, m ap pran nan raje a la, men tout bagay ou se gou, li kòb la nan men l, tout bagay nan men l nèt. Ou konprann? Tankou yon bòs wi. Sa w ap fè, sa w ap fè? Bon, m pa gen pwoblèm non. Nan devwa la, paske ou konnen, m ap mache, m ap mache, m ap mache devwa. Demwazèl, vin, ha? Bon, w ap pote, ou pa konn riyèl. Voilà. Non, pa sa avan, paske mwen, m konnen mwen, m se yon moun ki dire. Paske m pa vle bay. Oubyen n ap pran, ann pran a nou tout ansanm. Non, youn pa youn. Ah, youn pa youn? Ok. M fini la ba. Hein? Ah, monchè, monchè, ka jwe pa dire men. Ah, ba, ya, w ap fè moun wont, monchè. W ap fè moun wont, monchè. Ah, sorry, sorry. Bagay malè. Mwen menm misye, sorry, sa k plis bagay. Ah, nou de a, nou de a. Ah, e pa nou de a, di kiyès, sa se emisyon pou li ye. Ou mèt ba l bras sa, hein. Paske nenpòt lè n bezwen nou ka rele w, ou di w gen mari. M panse lè nou wè m nan lari, paske. Ah, nan lari, ok. Sa vle di w ap bay nimewo a. Ok, pa gen pwoblèm. Nenpòt lè nou bezwen ou di, w a rele nou pito, tande? Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Ya. Ah, bann mawozo. Kyèt mesye, nèg yo pa dire menm non. E pran m pran kòb sa nan men mesye yo wi. Gwo 1000 goud. Hey! Konbyen kòb ou ba li la menm? Gade pou wè konbyen kòb ou ba li. Ou plen kòb nan bous ou wi. Sa w gen la? Fo 1000 goud la m bay manzè wi menn. Kisa? Fo 1000 goud m ba li menn. Fo nan gyèt menn. Nou pa t dwe fè sa non menn. Enben e pa fòt ou, antouka kou a pase frè. M gen kòb nan menm. Hey, bagay malè. Antouka m pase sou yo.